Pou m anndan la avèk Laura, Laura avèk mouche marye moun m pa konnen. Epi ou menm kòm manman sitirèz ou pa janm di m sa. Se la l dòmi, se la l leve. M panse l te wi te di w sa ma chère. Li janm di m a ki moun l ap pale. Ah ou pa ka di m, ou pa ka ban m responsab sa. Non, si m te pote w plent, m te pale avè w, m di w gon moun chak swa Laura ap pale, mwen pa vle l ap renmen ak moun nan lari. Se tout sa yo k anchene diskisyon pale anpil la ki fè w di e pale anpil. Se mesye marye moun l ap pran. Enben, e sa k fè l ap pale m mal de nèg mwen an? E pa m nan l bezwen pran? Antoulèka, kòm li gen de twa bataklan la, m te wè l t ap rasanble rad li yo pou l ale fè wout li, m ap pran yo pote ba l. Sè m sa w ap di konsa? Èske w konn gen bagay konsa nan fanmi nou? Oh! Monchè Bondye, genlè Laura pa t di manzè tout bagay sa yo, mwen k vin di l yo. M pa sitirèz. M pa konnen, m pa gen je dèyè do, m pa gen zòrèy dèyè toupatou. M pa konnen ki m pral fè konnen si Laura pa di m men sa l di, si li menm li pa di m men sa l konn. Kijan pou m fè konnen? Gade yon anchènman m al pran la epi m pa m anpire bagay yo. Sè m! Bagay la pa p bon konsa non sè m, pa fè sa non sè m. Kijan m pral wè m pral fè m pral mache ap sòti la avèk yon pakèt bataklan nan men m la? Ann al ann eseye lave sa an fanmi sè m. M pap kite yon grenn bagay yo anndan kay la. Yo ka fè pòz, y ap vin la, yo bliye yon bagay pou moun yo poudre. M pa nan frekan sa. An Laura renmen se marye pou l ap pran. Wè pou bonbon m nan, menm pitit mwen m pap negosye avè l. M pa ka fè tout tan sa pou m san gason, kounye a pou m pran nèg, pou e konsa. Wi, Manèt. Ann ranje sa yon lòt jan. Non, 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 Manèt, rete, rete, rete. Cheri, ann pale. Non, non, Manèt. Se ou pa t wè jan Laura t ap pale avè m la. Wi, m konprann sa, m konprann. M konprann. Desann tansyon tanpri sè m, desann. Non. Kite sa yo la sè m. Manèt, Manèt, pa manyen m. Pa retire bagay yo nan men m, Manèt. Non, ok, ok, ann pale, ann pale. M pa gen anyen m ap di. Wi, ou gen tout rezon, Manèt. Laura se nyès mwen ye, Laura gon fason pou l pale avè m. Laura ap di kwa, kot nèg sa m pran la, e mwen sèlman k ta pou ranmase l. Sè Emaniz, Emaniz, ou gen tout rezon. Ann pale. Manèt pa di m anyen. Ann pale sè m. Non, non, pa manyen m Manèt. Sè m ann pale. Manèt, non, se ou pa t wè kòman Laura t ap derespekte m. Derespekte m anndan kay la. Se yon malantandi li ye wi. Malantandi? A lang a dan toujou mòde. Non, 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 non. Non, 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 non. Ma chérie. Non, non, non. Alò Manèt, nou pa wont, tout tan sa m fè, m pa gen moun. Tann mwen Manèt, ou pa t wè nèg la? Ou pa t wè krèm mayi a? Èske ou pa t wè l? Pou Laura ap di, se mwen sèlman k ta pou ranmase sa, se derespektan. M pataje tout bagay avè nou. M pataje kay, m pataje lajan, m pataje rad. Grenn sa m pa pataje. M pa pataje nèg la avè nou. Ou wè pou Bobo? Gade, anfen! Menm pitit mwen m pa pataje. Ou gen rezon. Menm pitit mwen m pa aksepte antre nan nenpòt bagay avè l. Tèt frèt, ann pale cheri. Non, non. Non, silteplè sè m, ann pale, ann pale. Manèt, kite mwen. Ou vin bat mwen? Ou vin bat mwen jan Laura te bezwen bat mwen? Kèl ide! Bon ki pwoblèm Laura gen a nèg la? Ou wè mwen, mwen Andremèn, mwen poko janm ap fè bagay sa. Afè mete yon nèg nan kay lan. De twa jou, yo pral fè tete m blayi. Menm jan avèk Flò, menm jan avè w? Non, m poko ka pran bagay sa cheri. Dayè fòk m rete la toujou, kite m la. Dayè, m poko ka al pran nèg tou non ban m ti pen a dlo sikre. Ni gwòs mwen non plis. Dayè m poko prè pou gwòs la menm. Kite m penpennen kò m nan lari a toujou tande. L ap miye. Epi. Enben Jenny, l ap penpennen. W ap jwenn yon gwòs kanmenm wi Jenny. Ou serye avèk bagay gwòs w ap di a la? Poukisa gen kapòt? Bon mwen men pi gwo erè m fè la wè m sòti la jodi an la, ban m gade. E chans m ba w yon grenn nan sa wi. An m pral rete an mache al plumen a vagabon san kapòt. Pitit Jenny ann kite priyè pou n pran konti pitit. Sa k gen ankò? Ou konnen lòt jou lè m sot kot Flò a, lè m t ap pale de istwa Izaak la? Hey! Pitit, kontrè Ashley. Ou konn Ashley kenbe m li souke m Jenny. Ou wè lè w pi gran, ou pa fè espò, ou pi piti ke plas sandal. Sa plas sandal. Oh! M pa konprann Ashley kòman w pale avè m la! Ashley! Oh! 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 Ashley fè moun ap ri nan koze m! Antanke pi gran gran sè Ashley, E pa ti ti kout pwen Ashley ban mwen non, m gon san kap vide la sou mwen wi Jenny. Ou seryez ou menm nan? mach li bat ou an? Oh. Poukisa w gwosè sa ou gwosè a? Jenny. Poukisa w gwosè ou ye a? Poukisa w pi gran? Alò pou gen le kouraj pou vin kanpe devan m pou di mach li bat ou? Hey! Jenny. Franchman, ou pa t bezwen pi gran machè. Mwen menm m t ap annik pran Ashley gade m t ap manje, m t ap leve ale Ashley otè tèt mwen m frape l atè wi baz. Tonnè boule m. Ah, ou menm. Jenny, fòs fanm a fòs gason se menm bagay. Men ou pa ka gwosè gwosè w ye a Andremèn pou w ap kite Ashley leve men sou ou. Non sèlman ou gwosè w ye ou pi gran ankò. Kon w ap vin di m Ashley san ap vide sou ou. Ah. Franchman pito m te pi gran. Jenny pitit. Gade, m t ap manje Ashley, baz. M t ap tèlman souke Ashley, m t ap, gade, wè. Yo t ap di e lwa k pran m sou Ashley. Kite Ashley bat ou. Ebyen sa w vle m fè? M pa t atann a sa, mouche a rive sou mwen. Sa w vle m fè? Li ba w yon kou sipriz? Hey, pitit. Ashley fout mwen de twa gagann nan lari a wi. Ou pa kenbe men Ashley ou bale Ashley ou lage l atè? Ou pa ta kenbe men l ou bale Ashley ou. Ah! Antouka, kòm ou pa sou kont manman m ankò, men franchman si w te sou kont manman m konn sa m t ap di l? M t ap entèdi l ba w manje lakay li. Ou twò lach antanke pi gran. E sa w di, pou Ashley ba w gagann wa konnen. Pou Ashley ban m gagann timoun ki t avè l li ye. M pa di w m t ap manje l. Ou gen pou w konnen m. Dayè m di nou e pou lari a m ye. Ou wè si Ashley ta ban m yon kou m pa ta ka remèt li, m ap fè vagabon kraze l nan lari. E pa pwoblèm nèg ki t ap diskite la non. Oh! Si m ap pale avè l pou byen li, li antre nan vi prive m. Ki pwoblèm li gen avè m? Dòdinè, depi on jenn gason bezwen on jenn fanm, li di a matant mwen p ap vle, manman m p ap vle. Li di moun sa yo jwi lavi yo deja. Sa se moun ki vle pou tout bagay dechanboule. Sa ka rive se konsa yo pale avèk li epi sa tande a li menm tèt li pran van, li pran gaz. Pran bagay Laura yo al afè yo. Se pa fè sa sè. Kisa pou m pa fè a? Non m pap dakò sa. M pa gen pwoblèm pou Laura kite lakay ou. Men nan kondisyon sa la m pap dakò. E pa mwen k vle l non. Depi kilè nou konn. Se engratitid Laura. E pa mwen k vle l. Si m ap pale avè l pou byen, li pa ka di se tripotay m ap fè sou li. Men sa avè m w ap pale la wi sè m. Se mwen k anfas ou wi. Men kalme w, kalme w cheri. Koulè ou pa wont? Nou pa wont? Nou timoun ansanm, nou leve ansanm, kounye a se pitit k ap fè nou nan diskisyon? Jan w di l la, se timoun avèk ti bèt ki toujou met moun nan diskisyon. Men ann aranje sa! Ann aranje sa, sè m. Desann tansyon, desann. Gon lòt bagay pou nou pale. Sa n pral pale a? Nou plen lòt koze pou n pale. Sa l ye la? Ah cheri. Sa l ye la? Chita ti sè m, chita ti sè m. Yon vye maladi deyò deja w ap fè tout egzije, tout eksè sa yo. Cheri, sè m cheri ban m di w yon ti bagay. M pa gen pwoblèm pou Laura ta kite lakay ou. Pou ta remèt mwen Laura, m pa gen pwoblèm. Men nan kondisyon an avèk fachri sa m pap dakò l. Ou te ou twò bon pou mwen, ou twò bon pou Laura, ou twò bon pou fanmi m. Se ou menm ki bwa de bannann mwen, nou pap kapab divize. Laura pa konn sa. Nou pap kapab. Men Laura se Laura mwen menm se mwen menm. Laura se yon timoun li ye. Sè m, ann aranje bagay yon lòt jan. Nou pap kapab konsa ok. Kouman ou ta vle pou wap ou tap anbrase nou se te 2 kòkòt 2 ma 2 kòmsi se 2 jenn fanm ki te nan kay pou kounya la pou sa kraze non. Epi ankò ou konnen bagay yo te anpire bò lakay mwen. Bagay yo te melanje akoz de le ti tonton an kap plede sou, moun ap pale nan koze mwen, pou yo wè touswit ankò manmzèl ap bwote bwote avèk yon pakèt tchanpan nan men li kap rantre ankò mezanmi map fou! An jwèt konsa, Si n pa degaje nou fon jan avèk Ashley, ou wè jodi a e bat li bat ou, demen si vle se zam lap pran pou ou, nan gang lap antre l touye. Nan gang Jenny ah. Ashley son ti radiyès, li ka fè ti radiyès li men Ashley nan gang Jenny. Pandan l fè san ap koule sou ou tankou bèt la, Bravo. Pran pou achte. Wè lòt semèn, m ap vin chache w m ap jwenn 2 grenn dan nan bouch ou pèdi. Antouka, m ba w yon ide. Wè si w vle l, ou konn nimewo telefòn mwen, wa rele m. Epi sa w ap fè la? Ou poko ap rantre? M prale mwen menm. Kote w pral la Jenny? Nan lari a baz. M pral bwase, m ka ret la? Jenny, w ale w pa ban m anyen. Ban m yon bagay m Jenny. Chak lè m wè w m gon bagay pou m ba ou, mwen menm m gon randevou avè w. Antouka, m gon ti bagay la, m pa ka ba w anpil ladann non. Eh, m p ap ba w anpil nan sa non, li pa anpil. Kenbe sa nan men w, w a bwè dlo. Mèsi timoun. Ebyen, on ti manje ak timoun yo pou mwen. Ou wè bagay yo? Antanke gran sè, se ou pou ta fè sa pou mwen. Se mwen ki ta sipoze ap mande w. Men nou rete la. Mwen menm, m pa ka nan rans sa menm. Se kase kou vagabon sa pou yon lòt. Kase kote m nan la, nan yon vagabon m pral la, m pral yon ti lajan. N ap ale sè m. Dakò. Nyès mwen cheri, sa k regle menm? Kòman aktivite yo ye? Chè! Humm nou gen lontan nou pa wè wi. Sa k pase menm? Tonton, mwen la wi, m ap pase mizè, ou konnen deja. Tonton, li menm lekòl la m pa ka rete non, y ap plede voye m tounen pou kòb lekòl. Ou konnen deja manman m pa gen mwayen pou l peye lekòl la pou mwen. Si jodi a m al lekòl demen si vle m p ap ka ale paske y ap voye m tounen. Tonton, jan m konn tande jan ou menm avèk tati m ap pale, m ta di konsa, mizè m te konn pase. Bon, pandan nou gran, m panse bagay yo ta amelyore, yo ta amelyore pou nou. Bon, e nou menm ki piti a menm, kòman n ap ye demen si Dye vle? Bagay yo di, bagay yo di. Tonton, pandan m lekòl lan, Gen yon bagay fòmasyon ki vini kote gen karelaj ladan l, bagay pwofesyonèl, ou konn bagay sa yo. Men mwen menm, m te pran kosmetoloji pou m te ka penyen, pou m te ka fè zong. Men chak. Tann mwen, ou gon bagay nan men w kanmenm. M ta gon bagay nan men m, se vre wi. Men, jan y ap gade m nan, se elas. Chak moun m penyen, yo pa janm vle peye m. Yo gade sou fizik mwen, yo gade sou kò m, yo di konsa m pa ka ba yo sèvis yo merite a. Oh. Enben ou pa travay byen pou yo? M travay byen tonton. Yo pa vle peye m, yo di m twò piti. M pa ka ba yo sèvis yo merite a. Bon, nyès mwen, mwen menm, m ka di w pran kouraj. Lavi a e konsa l ye. E mwen menm, m ka swete w siksè paske ou se yon moun ki gen anpil devouman. E mwen menm m ap kontwole nan fanmi an, genlè e sèl ou menm ki pran kote m. Mwen menm m pwomèt ou, nenpòt ti degaje m kòmanse fè, ou nan men m. Lekòl ou ap peye, rad ou ap achte, w ap jwenn manje, w ap jwenn tout sa w ta dwe bezwen pou viv. Ou dakò? Wi tonton. Tanpri, pran sa sè w. Cheri, m gon lòt bagay pou m di w wi sè m. Sa l ye la Manèt? Ah, yon lòt bagay m anvi di w cheri. Manèt, m pa gen kòb non Manèt. Tonnè boule m Manèt m pa gon goud la. M pa gen kòb vre non Manèt tonnè kraze m pa gon goud la. M pa gen kòb vre non Manèt. Sa gen la? Pa vin pale m de kòb non. Èske depi m di m bezwen cheri se pou kòb? Oh! Kisa w pral di m Manèt? M konnen e nan nesesite kòb ou ye. An kòmsi depi m bezwen w se kòb ou panse m bezwen nan men w? Enben sè m konnen ou nan nesesite kòb la. Ah machè! Monchè ou konn sa k genyen cheri? Ann kite diskisyon sa dèyè ann di bagay serye. M santi m pa kapab, m santi gon bagay m bezwen, m santi kò m bezwen yon bagay, lespri m bezwen yon bagay, nen m bezwen respire yon lòt oksijèn. Sa l ye la Manèt? M anvi kite nèg, m anvi kite ti tonton an. Ki ti tonton? M anvi kite Nikola, m anvi kite Nikola. Kòman pou w kite Nikola Manèt? Kòman pou w pral fè kite Nikola Manèt? Sa w gen avè li? M pa wè lavi, m pa wè lavi, m dekouraje. Manèt, pa gon rezon la kounye a pou n ap, pou w ap kite Nikola Manèt. Pa gon rezon la. Dayè nou gentan konnen ki koz sa k fè Nikola pede bwè kleren konsa a Manèt. Si nou pa t konnen l oke men nou konnen ni. Epi 2 gran timoun sa yo Manèt, kiyès ki pral pran a 2 gran timoun sa yo? Ou pral ba yo bòpè? Yo pral asepte bòpè nan men w? Oh lavi a di pou mwen. M pito pase lavi a, tout pwoblèm sa yo san Nikola olye ke m pale, m pase l avèk Nikola. M pa ka. Manèt, lè w kite l, ou pral di m ou pral pran yon moun. Ki moun ki pral pran w a de gran timoun sa yo? Y ap asepte w? Yo pral asepte w avèk bòpè? L'avenir dira le reste. Ah bon? Antoulèka mwen menm, mwen pa avè w. Mwen pa asepte pou kite Nikola. Kite Nikola pa bon ditou. Ou wè Ani? M te ka renmen Ani jan m renmen w lan wi. Men Ani an yon maledve l ye. Yon maledve l ye, li pa pral lekòl. Li pa sou aprann anyen. Kounya la e jan w wè Jenny ye a. E sa w wè Jenny ap fè yo, e li menm l ap swiv. Jan w wè Jenny kanpe a, e konsa l kanpe, e ki p ap bon pou li. E ou wè ou menm jan w ye a, m renmen jan w ye a. E sa k fè m renmen w. Mwen menm, m ap bay swè m pou ou, m ap kanpe ansanm avè w, m ap fè tout sa k posib pou ou. Paske m ap kontwole nan moun yo la, monchè, ou s on moun. E fò w pran kouraj. Nyès, m priye w an gras. Ou wè jan de bagay ou wè moun sa yo ap fè a, m pa swete ou menm pou w vin tonbe nan bagay sa yo. Ou konn sa k fè sa? M pral di w yon bagay. Ou konnen mizè ou wè w ap pase la a, ou konn orijin mizè a, ou konn kote mizè a soti nyès mwen. Ou wè mizè w ap pase a la, se menm bagay sa yo ou wè Jenny ap fè a la. Se menm bagay sa yo ki mete w jan w ye a la, ki mete w san papa, manman w pa menm konn papa w, jan w wè w ye a la. Li pran manman w, bay manman w move konsèy, fè manman w ap plede pran jèn gason anwo, anba, agoch, adwat, manman w plede pran yon pakèt pitit, menm papa yo l pa konnen. E jounen jodi an la, anpil moun nan fanmi an gen pwoblèm avè m, men yo pa konprann kisa mwen menm m ap eseye evite. Jounen jodi an la, sa w wè l t ap fè manman w lan, se li menm li kanpe pou l fè Flò. Pandansetan mwen menm, m ap goumen pou de seri de bagay pa rive, men anpil moun pa konprann mwen. Yo moute sou do m, yo lapide m, yo avili m, yo fè tout kalte manti sou mwen. E m panse gon jou kanmenm y ap konprann mwen. Nyès mwen, m renmen w anpil. E m swete w pran kouraj. E m swete pou w pa lage kò nan lari jan w wè moun sa yo lage kò yo nan lari an, demen si Dye vle lè w gen pitit pa w pou l pa sibi menm bagay ou wè w ap sibi la a. Paske vi sa a li menm li pa pote lòt bagay ke soufrans sa w wè a la. Tande nyès mwen. M renmen w anpil. M renmen w tou tonton. E m ap fè tout sa k posib pou ou. Wè si manman w li menm, li t ap mache tèt dwat. Si manman w li menm. Mwen menm, e depi m piti m ap konbat moun sa yo wi. E depi m piti m ap goumen a moun sa yo wi pou yo oryante vi yo, pou yo fè yon bagay ki posib wi. Non, e pa sa yo wè yo menm. Se lage kò yo nan lari an, al nan pwogram, bwè tafya, lage kò yo nan bòdèl, pran nèg anwo, pran nèg anba, jounen jodi a, men rezilta yo. Tout mizè yon fanmi nyès mwen, tout povrete yon fanmi, se lage kò nan bòdèl fè pitit anvan lè wi. Antoulèka, m garanti w m ap fè tout sa k posib pou ou. Jounen jodi an, gade manman w Andremèn rive ap travay kay moun, ap pran imilyasyon. Kote sa soti? Nan yon Jenny. On Jenny. Tout moun nan fanmi sa yo pa wè yo pa tande Jenny sa son ti bondye l ye pou yo. E wè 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 Jenny sa l ap mennen yo nan lanfè anvan Jezi vini. Antoulèka pa kriye. Lavi a e konsa l ye. M tande w tonton. M tande tout sa w di m yo epi tonton m pran kouraj tonton. Antoulèka, mwen menm m swete w pran kouraj. Kòm ou se yon timoun ki renmen lekòl, ou respekte moun, m panse ke Bondye ap ouvri yon pòt pou ou. E mwen menm m pa swete pou w al lage kò jan m wè moun sa yo lage kò yo a. Nyès, pa kriye tande. M te vin la ansanm avè w pou m te pale avè w. Ban m al mennen w lakay ou. Ou wè lè w gen gason, ou jwenn kredi a wi, ou ka jwenn kredi a, men se pou demen si Dye ve. Depi l pase yon lòt jou ankò gon kritik. Si w pou kont ou tout moun ap konprann ou. Ou bezwen kredi a yo gen pitye pou ou yo konnen w gen pitit. Ou mande prete, y ap prete w paske yo gentan konnen pou pitit. Men depi w wè nèg la la, ou p ap jwenn yo vre. Ou p ap jwenn yo pral di w mawoula, gwo gra. Li p ap menm bagay. M pito pase l san Nikola tout vi mwen san Nikola, san moun, san ke m ap jwenn li pi byen. On moun ap lonje men bay timoun mwen yo. Lekòl la y ap kenbe l pou mwen kanmenm paske yo konnen m pa gen mari. Menm prete m ap mande prete m ap jwenn. Menm kredi m fè m ap jwenn. Paske yo konnen m pa gen yon man, yo konnen m gen de ti gode san manch. Manèt oke. M konprann tout kòlè yo, m konprann tout fristrasyon yo. Men sa n ap fè. M gentan konnen depi w ap pale konsa, Nikola pa soutni w. Sa ok. Dezyèmman, inivèsite Lora. Men sa w ap fè. Ou prale nan yon lekòl, ou pral pran tout done yo epi pote ban mwen, jan m ka ede Lora m ap ede l. Mwen kòmanse, m ap fini. Malgre m p ap janm zanmi. Pa di sa sè m. Non, gen de bagay timoun nan fè ou. Sè m non pa di m sa. Sè ke li pa jwenn padon w. Fòk li jwenn padon. Mwen menm m pral pale a Lora. M pral pale a Lora mwen menm. Ou konprann? E Lora sipoze vin mande w ekskiz. Fòk ou mete w nan pozisyon pou nyès la jwenn padon nan ou. M pa wè padone Lora. Anben ou pral lage m sou pou kont mwen mwen menm. Ou pral lage m pou kont mwen. W ap di m pa kite Nikola. Men kounya la ou fè ou vle pou yon ti pwoblèm ale lonje lajè sa. Pou ti pwoblèm nan lajè sa, epi w ap di m pa kite Nikola, epi w ap di m bon mwen abandone pitit nan men m. Anben, si toutfwa la Lora pa ka vin lakay ou, li pa bezwen nan men w ankò. M pa abandone l, m ap pral peye inivèsite pou li, m pa abandone l. Se ke li fè m yon bagay mwen pa renmen, m pa renmen. Anben, w ap aksepte, m ap mennen Lora la pou l mande w ekskiz, epi tou w ap pale anpil. Bon, m kòmanse met sa yo nan plas yo. Ok cheri doudou. E nan chanm ni an li ye lòt bò a. Anben ok, m ap mete yo, m ap mete yo. Tande cheri, ann pa kite, ann pa kite vwazinay vin antre nan koze nou cheri. Tande mon amour, ann jere sitiyasyon n pou kò nou tande chouchou. Ou konnen si w kite mwen, mwen menm tou m tou fini. Tande cheri, tanpri doudou pa kite moun konn afè nou. Tande cheri, sipòte m, kontinye sipòte m. Ou tande doudou, tout sa w fè e Bondye k ap reponn yo, k ap remèt ou yo pou mwen tande manmi. Oh pa kriye sèm pa kriye oh wap fèm kriye tou pa kriye sèm pa kriye. M konnen, nou konnen m renmen nou anpil, mwen sèlman k kanpe avè nou. M konn sa, m konnen. Pou Laura fè m sa, Laura joure m, Laura antre nan vi prive mwen ak moun mwen. Padon, padon pou li, padon, padon sè m, padon sèl mwen, on sèl manman cheri m nan, padon, padon pa kriye, oh padon cheri, padon cheri, padon, padon, padon. Ok manman, padon. Ok cheri, tout bagay fini. Tout bagay fini. Mete bagay li yo nan chanm nan. Ok, mèsi sèm.